Sa k pase? Selon enfòmasyon ke m genyen, gen yon bon polisye, m kwè se yon enspektè li ye tou, epi pandan yon kout tèt nan Dèlma 33, nan komisarya, epi yo pral remake manzè anndan an. Lè yo gade li, yo wè li ak inifòm sou li, avèk grad enspektè divizyonè sou do l, bèl 9 milimèt li sou kote l, epi enspektè a sezi. Li di, o! E pa dam sa gentan enspektè divizyonè, kote l pase, nan ki twou, nan ki pòt, nan ki kle li ouvri l rantre la a? Epi, kè enspektè a sote, selon enfòmasyon ke nou jwenn atè a. Epi, enspektè a ki di ke men, m pa konprann bagay sa a. Epi sa ki pase, menm kote a, li genlè fè kontak a kèk polisye ki nan SDP, SDPJ Lwès, epi pou gade kisa bagay lan ye. Epi yo planifye yon filati pou kapab rive sou dam nan jantiyman. Enben, se pandan l chita nan yon biwo, nan biwo sikilasyon, nan Dèlma 33, nan zòn li chita a, se kote yo fè kazye jidisyè, etsetera, ki nan DCPJ a. Donk, DCPJ, se kòmkwa se lakay li. Ou konprann? Enben, se la polisye yo pral mete men sou li. Remake, menm vrè enspektè ki planifye kou a pou arete manzè a, polisye yo pè. Paske yo pa ka met nan tèt yo, èske manzè pa chèf tout bon. Yo menm y ap di tèt yo, èske e pa nan pyèj enspektè sa a voye yo, èske se pa nan kou enspektè a voye yo al pran, paske kòman yo wè yo pral arete yon enspektè divizyonè? Ay anpil wi papa. Rete. Eben, ekoute, yo arete l. Lè m gade videyo a, m di, oh, men m konn dam sa, se, m kwè l Wousta l rele, m di m konn Wousta. Paske m di w, si m al chèche nan done, bon, si sekretè, premye sekretè ke m te genyen, si l te ankò Ayiti, m t ap di l al chèche nan ansyen kaye nou yo, si n pa jwenn non Wousta Louis ladan l. Paske m si ke se nou k te, li te toujou polisye wi. Dayè se sa, paske yon polisye, mwen menm m te toujou bay polisye sèvis. Sa di, si se yon polisye li ye, li ka vini, vin pran fòmasyon, etsetera, san twòp difikilte. A lepòk, Castro te responsab sikilasyon. Li toujou nan sikilasyon. A titre policier, anviwon 15 an m ap pale la. Bagay depi 2008, 2009. M te konnen l kòm polisyè. Men a pa li, men a yo melanje sa. E sa k fè m di w. Si se kounye a yo arete l, e sa k fè m te poze kesyon sou paj Facebook mwen, m di w ke si dam nan pa polisye vre, konnen enstitisyon an malad jouk nan zo, e si l pa t gen grad sa sou li, yo pa t ap janm arete l, e l t ap toujou nan enstitisyon an kòm polisyè. Dayè, menm polisye k arete l yo rekonèt li kòm polisyè. Lè m di kòm polisye a, paske li tèlman fè tout tan l antre nan tout komisarya, li tout kote, li byen a tout gwo chèf, li antre nan tout enstitisyon leta, e l gen yon fasilite langaj pou l pale avè w jantiyman. Son peyi difisil wi. Eske chèmèt toujou la? Mande chèmèt oto ekòl. Misye te pran nan zatrap m pa janm tande li. Si l pa konn dam sa trè byen. Rete. Non peyi a difisil el bay kè sote tou papa. Non l bay kè sote. Tande. Ou pral tande kounya mwen menm. Se lè dam nan pale, poze l kesyon, epi l pral konfime l pa polisye vre. Kote l jwenn inifòm sa t sou li a? Li site plizyè non, pami yo, li site yon sèten Fanò. Efektivman, Fanò se yon ajan 4, Paske alepòk m te konnen l, m sonje ke m kwè li ta, m pa konnen si l t ap bay manti oubyen si e vre, men m kwè l te gen petèt 3 oubyen 4 timoun alepòk. E se Laplèn m kwè l te rete. M kwè gen lè l te swa kite a premye mari l, li te gen relasyon a yon ajan 4, yon polisye, yon ajan 4 ke l te gen relasyon avè l. Li te plase avè l. Li site non on Fanò. M kwè se misye ajan 4 sa a. E lè m al tcheke, m wè efektivman, ajan 4 sa l site a, li te nan sou komisarya Koray Seslès la. Ok? Men, misye pa nan polis la ankò. Misye gen nenpòt anviwon 3 a 4 an depi l pati. E sa t fè w wè li di nan yon videyo sa m pral fè n tande, li di inifòm nan se pou Fanò. Men se manti. Poukisa? Paske alepòk Fanò, misye se yon nèg, misye yon nèg mens, sa di jan inifòm nan byen chita sou manzè a, m pa kwè l t ap chita sou Fanò konsa. Ok? Fanò se yon nèg mens li ye. Sa di ke li posib pou ke se manzè, m pa konnen. Swa se inifòm yon lòt moun oubyen se yon inifòm ke li menm li bay koud. E chèf li ye. Li ka bay koud inifòm ni san pwoblèm, etc. Paske inifòm nan byen chita sou li. Donk, Fanò ke l site a, se yon ajan 4. Anpil chèf nan polis la konn manzè. E lè m di yo konnen la, nan tout sans konnen an. Nan tout sans konnen an. Gade yon vye tenten sa mesye. Tande. Anpil, tande bon m repran sa m di w la. Anpil chèf nan PNH konnen manzè. Nan tout sans konnen an, yo konnen l. Yo konnen l. M di w se yon moun janti, moun bagay fasil. Fasil, la m di w fasil la nan sans ke li pa gen pwoblèm a moun. Ou gen dwa parèt nan komisarya lè pou wè l chita sou polisye yo ap bay blag etc. Relax. E sa t fè? Onètman, m ap di sa. Alò, kòm m di w, sa fè lontan m pa gen, depi anviwon 15 an m pa janm wè l. Men m ka gen, m ka doute fò ke l ta nan kesyon bandi, bagay gang. Ok? Men li itilize inifòm polis la pou l ka gen yon sèten respè ki pèmèt li rantre tout kote l vle nan leta, nan tout enstitisyon piblik. Paske se yon chèf li ye, ke l te labank, ke l te nenpòt kote. Eske yo peye l? Non, m pa kwè yo peye l paske non l pa la. Men li la, kout chak fwa l al nan komisarya, l di l ap travay nan tèl lòt komisarya. E se apati, e la m panse ke Rameau gon travay pou l fè. 1, fòk yo chanje badj lapolis la pou lenstan. E fòk gen kontwòl badj yo paske majorite polisye ki pa nan enstitisyon ankò toujou gen badj nan men yo. Rameau Normil, chèf polis. Konsiltasyon gratis. Fò w chanje badj polis lan. Fòk ou mete badj yo ajou. Chaje polisye nan lari a. Kote badj yo. Hein? Se lè di m te gen yon lòt polisye ki fè 5 ap travay nan komisarya Dèlma. Sa m ap di w, gon pwoblèm la pou n jere. 1, fò n jere badj polis yo, polisye yo. Gen anpil polisye, tande, gen anpil polisye ki badj yo ekspire yo pa renouvle. Gen anpil lòt ki pa nan enstitisyon tou gen badj nan men yo. Fòk lapolis sòti nouvèl badj e pou yo kominike l klèman ke eben yo pran dispozisyon apati de 2024 la oubyen 2025, m pa swete nan an fen 2024 la menm pou yo chanje tout badj lapolis yo paske sa li ekstrèmman enpòtan. E dezyèm bagay, e se yon konsèy pou tout polisye, lè w nan yon komisarya epi w wè gen yon polisye t vini, nou dwe idantifye l. Kot l ap travay, kiyès li ye e fòk gen apèl ki fèt, kisa k pase? Anyen pa enfòmatize nan peyi an. Nèg la di w li se tèl polisye, menm mwen menm wi la gen anpil polisye trè ekri m. Lè w di m ou se polisye, pase talè na vin fè m pran nan yon fo sniper ankò. Sa di lè w di m ou se polisye, kote w afekte, en ki klas ou nan polis lan? Pale avè m, m pa pral livre w, m pa pral vann ou, men fò w di m kiyès ou ye. Ou pa ka sèlman ekri m ou di m ou se polisye. Non! M pa ka fè sa. M pa pran yon lòt sniper isi a papa. M pridan. Sa di, si ou ekri m ou di m ou se polisye, ou di m kiyès ou ye. Se ak TT w ap pale, dayè si w gen telefòn prive m, se paske w jwenn yon kontak. W ap mande m wi èske TT, wi se mwen avè m w t ap pale maten an nèg swat la. W ap idantifye w, di m kiyès ou ye. Fò m konnen mèt la. M chaje nèg mwen nan baz yo, fò m tcheke m wè kiyès ou ye. Depi w se yon bon moun, m ap konnen. Si w se yon move je, m ap konnen tou. Ou konprann? Sa vle di kisa? Sa vle di ke nou menm ki nan komisarya yo, enben fòk on nèg ki vin nan komisarya li di w li se polisye, fòk li diman idantifye, e fòk genyen just one click, ou di a nan tèl zòn, tèl zòn, tèl polisye vin la, tcheke pou nou. One click! Pa gen detay sou sa. Chak polisye gon matrikil. Avèk matrikil lan la, epi w annik klike, w di 1, 2, 2, 3, epi ou wè kiyès li ye. Ou wè kiyès li ye. Ou konprann sa m di w? Se sèlman sa wi. Mwen menm TT, oh m pa ka, m pa oblije di sa, men se yon verite. On polisye gen dwa kanpe m la nan New York lan la. Epi m rale bagay mwen ba li, epi li bagay, just epi gon nimewo sou li, li tchap klike, epi bap, li di ok, li koresponn ak tèl enstitisyon, epi nou wè tèl bagay, epi nan anndan NYPD. Ou konprann sa m di w? Konnen Morvan nan djòlè m te wè l rale on bagay l ap montre an live. Enben nou gen tou wi. Ou konprann? Donk se jis pou m di w ke avèk imatrikilasyon an, ma imatrikil polisye an, rapidman w ka idantifye kiyès li ye. Enben sa k pase lasosyete wi, se ke manzè sa fè kèlke tan, ok, li nan enstitisyon polisyè la, alò, lè m di li nan ladan l lan, pa fòseman vle di li te pase akademi, men li tout kote t gen lapolis, li nan tout komisarya san pwoblèm, e tout moun konnen l, yo konsidere l, yo pran l kòm polisye. Paske m sonje, m di w sikilasyon konn toujou ale, e lè sa m te kwaze avè l nan sikilasyon. Toujou ak inifòm sou li, oubyen nan machin li, kòm polisyè. Bagay m ap di la anviwon 15 an. Dayè m di w se mwen menm m konn al fè seyans pratik avè li, paske l te bezwen pase pou l te pran lisans li alepòk. M di w bagay yo melanje. Rete. M sonje, li konn al nan komisarya anba lotbò a, Bon Repo pa egzanp. Li konn ale nan komisarya sa a, epi lè l rive anba a, epi l toujou ap mande chèf yo, a, konsa l fonksyone, li konsa vre. Fò l achte bagay pou tout polisye yo. Paske lajan l pou lajan tout moun, si l gen kòb nan men l, l ap bay tout polisye yo manje vre. Depi w wè l gen kòb la, kòb li pou tout polisye yo wi, tout moun wi. Konsa l fonksyone, e sa l fè polisye yo pran nan Zirik la tou wi. Gade yon peyi difisil mesye. Lè w wè l chita sou polisye yo trè alèz, san pwoblèm. Pafwa l vini, li pa gen inifòm sou li, li vini, li vini, li se, elle est l'amie de la police. Eben la sosyete, lè yo al pantan sou manzè avèk inifòm sa sou li, enspektè divizyonè, eben, yo egzije pou yo, eben, al kestyone manzè. E se a pati de se moman, eben, Paske dcpj l toujou al dcpj san pwoblèm. Sa di dcpj si l te konnen l te move polisye, yo t ap arete l deja. Yo pa t konnen sa. Sa di tout polisye, tout lapolis la nèt pran manzè kòm polisyè. E kiyès li ye? Li pa t janm polisyè non la. Sa se lè yo al pran l lan. Y ap mache ak li. Hein, jantiman. Ann gade pou nou wè. Bay kote machin nan ye. Ey, machin nan nèg yo mande. Kote machin nan? Bay kote machin nan ye. Bay kle machin nan, bay kle machin nan ye. On BM, ou wè l ap souri. Menm nèg k al arete l, li konnen nèg yo, nèg yo konnen l tou. Bay kle machin nan. Epi nèg yo al fè travay yo, di l monte machin nan. Non, n ale, n ale, moute machin nan madanm. Monte machin nan madanm. Yo pa rele l chèf ankò. Non, n ale, n ale, moute machin nan madanm. Li monte, yo pa menote l, trankil, paske se yon chèf. E m di w nèg yo pè. Pale fò. Kòman? Wi Rousta. Wi Rousta. Wi, Rousta wi. Kaka. Hein? Tata. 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 Eh, ben yo rele l konsa vre. Ki non w abitye bay lè w ap rantre nan komisarya? Toujou menm non sa. Whisky, m konnen. Non, m pa konn rele l Whisky. Ok, ann kite sa. M wè w an inifòm la. Sa k pase? A kiyès m annafè? Mwen annafè a Tata. Kiyès ki Tata a? Tata Louis Rousta. Wi, kiyès ki Louis Rousta? Mwen te di ta pral fè ti pale avè m. Kiyès ki Louis Rousta? Kiyès ki Louis Rousta? Wè, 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 wè sa l di misye? Ou te di ou ta pral fè ti pale avè m avan. Si misye al fè ti pale avè l avan vre, off camera, li ta fè misye dous wi. Enben rapidman, bon m di w se yon moun konsa li ye. Se pa poze m kesyon men se yon moun konsa li ye, se yon moun konsa li ye. Si w wè misye al fè yon ti pale avè l avan la, li t ap gentan fè misye dous wi. Kounye a w t ap voye, misye t ap oblije fè yon lòt moun vin pale avè l wi. Ann tande l non. Wi kiyès ki Louis Rousta? Mwen te di ta pral fè ti pale avè m. Kiyès ki Louis Rousta? Kiyès ki Louis Rousta? Rousta on moun. On moun? Mwen te di ta fè ti pale avè m. Polisyè ou ye? Sa w ap fè a inifòm sa? Ki kesyon w poze la? Èske se polisyè ou ye? Non. Sa w ap fè a inifòm sa sou ou? Li pa ka reponn. M sezi. Ah, Ayiti frajil. Èske w gen benediksyon pou met inifòm sa sou ou? Ou pa reponn non. Ebyen poukisa w mete l sou ou? Pou avili polisye? Nou pa avili. Ki grad ou? Pou l ka manje nou pi byen. Oh pa di sa, m pa vle di sa bèl cheri. Pou ki gang w ap frape? Non oh. Non oh. Pa di sa, m pa vle repete sa. Pou kiyès inifòm sa? Wè l di sa, Mwen menm, bon m di w, sensèman, m ka doute ke l ta gen relasyon ak gang. M ka doute. Ok? Paske m di w se yon moun ke m te konnen depi anviwon 15 an, men m pa janm gen kontak avè l depi lè sa. Bon, m panse l pa t menm nan peyi a. E lè yo arete l la, m wè vizaj li, m sezi. Depi maten nan lapolis m chita, wi. Fè kout fil la, donk pou m tande. M bezwen konnen, paske mwen, pou mwen menm, Rousta se polisyè l ye, e anpil ajan sikilasyon, ti mesye dam dizuityèm, diznevyèm pwomosyon yo, y ap sonje Rousta. Tout ti mesye dam venteyinyèm pwomosyon yo, paske m kwè se aprè pwomosyon sa a mwen m vin pa la ankò. Ok, men tou yo tout m te konn fè fòmasyon nan sikilasyon pou yo anpil ladan. Rousta konn toujou al sikilasyon. Depi lè sa m konnen l kòm polisyè. Ou wè Ayiti frajil monchè. Ayiti frajil wi papa. Rete. Oh pa di sa, m pa vle di sa bèl cheri. Pou ki gang wap frape? Non oh. Pa di pa pa di sa, m pa vle repete sa. Pou kiyès inifòm sa? Inifòm sa se pou yon. Ozo, ozo, ozo. Pou kiyès inifòm sa? Inifòm sa se pou yon kòlèg mwen, yon polisye ki te rele Joseph, ki te rele Janvier Eddy. On lòt non. Non, e non. E li m te di wi. Janvier, Janvier Eddy. Fanò Jean, se Fanò. A ki entansyon li mete inifòm sa sou ou pou pran lari? Jis lè m pral regle yon bagay, jis m ka regle li. Toujou mete l sou ou? Ayayay. Kisa w ta pral regle jodi a? Kisa w ta pral regle jodi a? Fò mete inifòm nan. M ta pral dcpj. Li ta pral dcpj? Ou ta pral dcpj? Wi. Polisye w ye? Ah men misye pa konprann anyen nan anyen. E tout jounen l dcpj wi. E pa m sot di w la, misye genlè pa kwè nan sa m di l la. Se tout jounen l dcpj. E misye sezi pase l di li pral dcpj. Non peyi a difisil wi papa. Yon nèg ki di l kafou a monchè. M pa kwè bagay moun fou k ap regle la. M pa konnen. Regle jodi a. Kisa w ta pral regle jodi a la? Fò mete inifòm. M ta pral dcpj. Ou ta pral dcpj? Wi. Polisye w ye? Ban m nouvèl zam ki nan men w lan. Kote w jwenn zam sa a? Zam ki nan men m nan se pou Jameson Masson. Kòman? Depi w gen zam ou konn tire wi. Non. Kiyès ki James lan? James lan yon zanmi mwen men tèt li pa tèlman ok epi. Rete. Sa misye ye? Kòmsi li pa anyen li jis legalize zam li. Epi l ba ou l? Kote badj ou? E ou pa polisyè? Men l di li pa polisyè. Tande chèf reponn mwen kòmandan. Ou pa yon polisyè? Kòmandan. Hein? Non men ou Ayiti. Ayiti difisil. Gon nèg ki di TT, ou pa ka di ou pa konn fè vye rèv pou Rousta. Non, e pa vre, e pa vre, e pa vre. M di w m te konnen l kòm polisyè, sof ke m di w kòman l fonksyone, abitid li. Paske w ka rive nan komisarya epi w wè li byen alèz, li chita sou polisye yo, ap bay blag, etsetera. Ok! Se yon moun konsa l ye. Paske lè sa mwen menm, m di w m te fòmatè nan zafè prevansyon woutyè. Sa di m kwaze avè l regilyèman nan sikilasyon, l ap jere dosye. Se si, wi, l konn ap jere dosye pou lòt moun, etsetera, etsetera. E polisye l ye. Sa di jere bagay lisans pou moun, tout bagay, se chèf li ye. Sa di lè chèf la parèt, l al mande yon sèvis. Epi sèvis rapid, rapid. Yo ba l sèvis. Dayè se yon chèf li ye. Ou wè kounye a, si w wè l gen grad enspektè divizyonè, sa di tout pòt ouvè pou li. Tout pòt ouvri. Nenpòt ti polisye t wè l nan lari, kounye a lè l nan lari. Tande. Non m pa nan fè rèv tou, m pa nan fè vye rèv pou li. M te yon ti kras timoun tou wi, tout epòk sa yo, men m te toujou nan sistèm nan ap fonksyone. Sa vle di ke m te konnen l trè byen nan sans ke m toujou kwaze avè l. Lè m di konnen l trè byen, m toujou kwaze avè li, li toujou vin sikilasyon. Men tout epòk sa pou mwen menm, li t ap travay sou Bon Repo pa egzanp. E m kwè nan plèn nan li te rete. Se pandan yo arete l la m konnen l te rete Dèlma 19. Se etonan. Sa di, inifòm ki sou li a pa yon moun, zam ki sou li a pa yon lòt moun. Yo mande l konbyen tan l gen avè l, li di li pa gen anpil tan. Li gen dwa pa gen anpil tan avèk inifòm nan. Men li gen anviwon 15 an, anpil moun konnen l kòm polisyè. Son peyi difisil papa. Non manzè de pas aksyonè. Mwen mwen m di w m sezi m yo Ayiti. Ah Ayiti vin frajil wi papa. Rete! Enben kounye a jan m te di an, tout polisye k ap travay, li enpòtan pou nou idantifye polisye k avè nou yo. Kiyès yo ye? Kote yo sòti? Ki kote yo afekte? Badj yo enpòtan. Matrikil yo, fò nou idantifye polisye a pou n konnen kiyès li ye, paske sa yo rive tout tan, tout tan yo rive nan komisarya yo, on nèg nan komisarya epi li pa polisye. Pandan m ap pale avè n la, gen nèg la atè a la a wi, k ap fonksyone depi lontan. Bon, gen yon nèg la y ap travay sou li, m p ap di non l, li ka kache. Y ap travay sou li nan komisarya tout nan zòn nan la, rejyon metwopolitèn nan la. Misye toujou ak gwo zam fann fwa nan men, li pa polisye. Li pa polisye non. Aksyonè pase l pa gen. Ah! Fòk gen yon bagay ki fèt. Mezanmi! Non, li pa, sa m di, li pa bezwen badge non, depi li parèt enspektè, men enspektè ap vini epi tout nèg gadavou k ap salye. Bon mesye, kounye a polisye konn ap salye manzè a la, kòm nèg yo ap ri la, yo di mesye o, gade sa k rive nou non mesye. Ou wè se yon peyi malad monchè bagay. Banm kite sa tande. Gen anpil moun ki tap travay sikilasyon t sonje manzè la petèt yo ap reflechi yap di menm pawòl avèm wi. Si m ta rele anpil moun la tap travay alepòk Castro te direktè sikilasyon, alepòk Jean Frenè Idoxy te responsab seksyon pèmi nan sikilasyon, yap sonje, yap sonje manzè. Yap sonje l. Tout lè Wil Dimanche vini kòm direktè sikilasyon, yap sonje manzè konn souval sikilasyon. Nèg oto ekòl yo ap sonje manzè. Tout lè sa yo konnen manzè kòm polisyè. Ou wè peyi a malad monchè.